Ouh! M pa konn pou nou, men sanble MJC sot pase on moman ki trè difisil lan manifestasyon sa li sot fè la yè a. Sanble pnh te vle voye pou li te jwenn Mikaben. M pa konnen, m pa konnen. Antouka, mezanmi, welcome to another episode de Toto Frekan, totofrekan.com. Ok, silvouplè, pataje videyo sa, klike, like, like, tout bagay sa yo. Klike link la ki anlè, oubyen anba, ou ka pwente lan gwoup chat WhatsApp Tonton Frekan, oubyen ou ka pwente lan gwoup Tonton Frekan sou Facebook. Alright, m ap tann nou, nou gen yon pakèt bagay pou nou diskite jodi a. Kòmanse avèk mesye defakto Ariel Henry ki t ale lan minustah pou te pote, lan Mupanah, excuse me, pou te pote yon flè ba ansyen papa Desalin nan yè. Ok, nou wè jan l ap pwente la. Bon, m mande nou yon bagay. Konbyen ou panse l ap peye polisye sa yo pou pwoteksyon? Paske jan m ap gade polisye sa yo tou, m wè yo menm yo lan difikilte. Petèt yo tou ta bezwen chanjman, men yo kenbe la avèk PM lan. Antouka, se nou ki konnen. Ou wè jan PM lan kouri rantre anndan Mupanah, excuse me. Epi gade jan li kouri soti. Rantre floup, soti flap. Rantre floup, soti flap. Kwè Anèl Joseph. Bon, kòm tonton pat la, paske tonton lan peyi etranje, mwen gen ripòtè anm, jounalis anm ki la, k ap vin pote nouvèl la pou nou, pou li di nou kòman egzakteman bagay la te pase, ok, an nou ale lan ripòtè a ki te la sou teren an, di m! Ayisyen ka kale je l, pèp ayisyen kale je nou, lè yo te asasine Desalin, yo pa t lage l anndan Mupanah, Ariel Henry pa ka, Ariel Henry pa vin depoze flè a non, Ariel Henry, e kalomye kalomye flè a, mezanmi, kòman di sa? Gade di PM nan fè yon antre fini soti flap. Ariel fè yon antre flou, soti flap. Ariel, Ariel pa fè 3 minit anndan Mupanah non. Mezanmi, lè n ap byen gade, yon nèg ki di l chèf, yon nèg ki di e lan eleksyon pou l ale, eli pa eli. Men m ta renmen konnen si Ariel depoze flè a. Fò sa m ta renmen, li pa depoze l. Ariel kalonnen flè a anndan Mupanah. Mèsi pou ripòtaj sa, rantre floup, soti flap. Bon, te gen anpil moun la ki te nève avèk Ariel, wi. Anpil, anpil moun seryezman. So, si Ariel pa kòmanse pran bagay la seryezman, bagay la ka pa bon pou li, non. Ann ekoute youn nan demonstratè ki t ap pale sou zafè peyi a avèk Ariel. Sa k pase la? Zanmi, sa k pase? Sa k pase la? Nou grangou, nou grangou, nou grangou, nou bezwen bwè, nou bezwen manje. Mezi mon chèf la, mon chèf la, reprezantan gouvènman la, nou bezwen manje, nou bezwen bwè. Lari la, nou ka manje, nou ka bwè. Sa ki fè ou jwenn sispann avè l? Bon, m pa pale avè l, wè sekirite a prale zam sou mwen, yo bezwen m pale avè l. Pandan m se nan geto a, pou m pale avè m anndan geto a. Malerezman, pwoblèm yo anpil nan peyi a. Men sanble nou te rankontre youn nan ex girlfriend a Premye Minis Ariel Henry ki te lan manifestasyon ki t ap pote an nou an pakèt plent de premye minis sa. An nou tande sa manmzèl sa gen pou li te di de sitiyasyon an avèk Ariel. Vòlè, Ariel san grangou, avè Ariel. Lapolis ki kenbe Ariel. Chèf de lapolis ki kenbe Ariel. Ou wè si chèf sa yo pat la jodi a, nou ta konn anndan avèk Ariel. Ariel vòlè. Mezanmi, si sa pat sifi, lè moun yo wè yo pat ka mete men sou Ariel, chalè te lan bounda yo, gaz te lan, gaz lakrimojèn te lan tout vizaj a yo, yo deside yo bezwen dlo. Mezanmi, gade jan peyizan nou yo ap piye yon izin dlo. Bagay yo di, bagay yo dwòl, bagay yo konplike. yon sèn de piyaj. E nou kapab swiv. E nou wè moun yo a towo avèk kès dlo yo nan men yo y ap soti. Nou konnen peyi Ayiti a di. So, silvouplè pataje videyo sa, klike link lan ki anlè a oubyen anba pou antre lan gwoup nou sou WhatsApp oubyen sou Facebook oubyen ale lan tontonfrekan.com, tontonfrekan.com, n ap trape link pou kab antre lan toulede kote sa yo epi w ap kab swiv mwen de tout sa k ap pase lan peyi a. Pataje, kòmante, like, ok, videyo sa. Nou konnen peyi a di, se sa k fè mwen la pou m kapab ede nou fè y mwens di. Nou konnen nou pa ka pase Taza pa anlè, nou konnen nou pa ka pase Matisan pa anba. Se sa k fè, Tonton la pou montre nou on lòt jan nou ka pase vye zòn sa yo pou bandi pa kidnape nou. An nou wè videyo sa kote n ap gade la, nou wè nèg la sou on hydro, on hydro on pad, jan yo rele bagay la, l ap vole tout mòn nan. Imajine w si chak nou ki te bezwen pase Matisan te gen yon bagay sa yo, nou pa t ap menm bezwen pase pa anlè a menm. Ok? N ap fè y san pwoblèm. Wè, se solisyon m ap vin pote pou nou. Se sa fè m di nou pataje videyo sa, klike link lan ki anlè a oubyen anba pou antre lan gwoup nou, ok? Dènye story m te gen pou pote pou nou ki pi gwo story a, wikenn sa, nou konnen se te fèt Tonton, 16 oktòb. Dimanch lan, se te fèt Tonton, 48 an, m pase devan lalin nan. 48 ane. So, samdi swa, m ap tann minwi pou Tonton kapab kòmanse fete. Epi, bom! Egzakteman a minwi 6, nouvèl kòmanse simaye, di konsa, Mikaben mouri. Ok, an nou pale de sosyete ayisyen avèk sa yo rele ipokrizi. Paske mwen m pa p rantre lan bagay ipokrizi sa. Wi, Mikaben mouri, fanmi ey ap andire yon moman ki trè difisil la. Men, valè moun ki pran sou rezo sosyo k ap di, you know, RIP, tout bagay sa, anpil nan yo pa t konnen. Bon, mwen, tonton, premyè fwa m tande non Mikaben nan, se samdi swa. Men, gen anpil moun ki pran sou rezo ki di konsa, kòman fè se apre moun nan fin mouri n ap bay tout akolad la? Se pou nou te kòmanse bay akolad la pandan li vivan. Ban m akolad mwen pandan m vivan, tande moun yo. Ban m akolad mwen. Alright? Ou ka ban m akolad mwen, epi swete m bòn fèt. Ou ka ban m kado m, trè fasil. Sèlman abone chanèl mwen sou YouTube, sou Facebook. Abone chanèl mwen sou YouTube, sou Facebook. Klike link lan ki anlè oubyen anba, oubyen ale nan tontofrekan.com, n a trape link lan pou toulede bagay sa yo. Ok, oubyen ou ka voye yon mesaj ban m sou Messenger, epi m ap imedyatman voye yon auto reply ba w ki gen link lan lan yo. Ok, te gen yon moun lan gwoup la ki t ap pale de afè ipokrizi jan Ayisyen ap pale la, paske yo di konsa, kòman fè Izo gen plis followers pase Mikaben, epi tout moun ap pran. Anvan, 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 anvan te moun nou pa ta menm konn ap pale de Mikaben, se sou de Izo nou t ap pale. Hein? Èske gen verite lan sa madanm lan t ap di? M pa konnen, nou ka di m, èske li gen verite lan sa? Èske Ayisyen se yon pa yon nasyon ki plen ipokrit li ye? Ann koute. Fè m mal nan bagay Mikaben nan. Lè w ap gade kont Instagram Mikaben, kont Instagram Izo, se Mikaben a 63 K, Izo avè 71 K. Izo, Izo, Izo a 71 K konbyen mil K. Mikaben a 63. Pandan w wè tout lemond ap souke, tout tè a ap souke pou li, yo te wè l sesi, yo te wè l sela. Ayisyen tèlman ipokrit, e sa k fè peyi a jan w wè l la, jan w wè l la, e konsa l ap rete. Mwen, anfen, anfen. E m di sa chak jou. M ap gade m wè. M di sa chak jou. Depi mwen menm m ta rive nan yon bon peyi, yon bon peyi, pa vye radòt tankou Sendomeng, yon bon peyi, m ap fèk natiralize, m retire tèt mwen Ayisyen, paske m rayi Ayisyen pou ipokrizi. Vwala, antouka, vin ban m love la pandan m vivan. Ok, banm abòne mwen, abonizman, abòn mwen, ok, sou YouTube, sou Facebook, ok, tontonfrekan.com, n ap trape tout nouvèl, tout link pou tout bagay, ok, pataje videyo sa, tonton love you, mwah.